Bonjou, bonswa tout fanatik Revelasyon Enfo lakay yo, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Se tout yon plezi pou nou rantre lakay ou avèk yon nouvèl emisyon. N ap mande ou tanpri abòne, pataje, like, kòmante, se sèl fason ou kapab ede nou avanse. E n toujou di w sa, san ou chanèl sa p ap fè yon pa agoch, yon pa adwat. Si ou pa prezan sou chanèl sa, ebyen chanèl la p ap egziste. Jodi dimanch 21 mas 2023, nou te dirèkteman nan Lilavwa 23, nan egliz de Dieu Tabernacle de la Délivrance, kote reveran pastè Jòj ap dirije. Lè nou te founi je gade, nou te wè yon pèp ki t ap adore Bondye tèt pati, malgre difikilte, pwoblèm, ensekirite ap fè raj nan peyi a. Granmoun kou timoun, se yon sèl bagay yo t ap di, Bondye granmoun, li fè sa l vle. E nou te santi vrèman Sentespri te alèv, enben, nan ministè sa a. Enben, nou pral kite w swiv kòman yo t ap chante, kòman yo t ap adore, y ap di Bondye granmoun, li fè sa l vle, sa Satan panse a, se pa sa. Se sa sèlman yo t ap chante pandan ke yo t ap jwaye. Ou menm, pandan ke w ap gade videyo sa, nou pral kite w tande son an e nou rete kwè w ap beni. Abòne, pataje, se sèl fason ou kapab ede nou. Wi, se sèl Bondye ki merite glwa. Li granmoun, li fè sa l vle. Apre Dye, pa gen lòt nou kapab adore ankò, paske se sèl Bondye, daprè kretyen sa yo, ki ka fè tout bagay pou yo. Ann swiv kòman sa te ye nan egliz de Dieu Tabernacle de la Délivrance, kote reveran pastè Jòj ap dirije. Pa bliye non, abòne, pataje, se sèl fason ou kapab ede nou. Ann gade kòman yo t ap danse. devan Bondye, fin danse, fin antone dè kantik, kote yo te chante, yo te di Bondye granmoun, li fè sa l vle, yo t ap adore tèt pati. Ebyen, se moman ki rive kounye a pou yo te tande nouriti pou nanm, kote pastè a li menm, li t ap devlope yon sijè ki di, li lè pou pran kontè pa w. Nou pral fè w tande kòman l te dechifre sijè sa, kote l di li lè pou pran kontè pa w. Se pa lè pou ap itilize kontè moun, men se lè pou gen pwòp kontè pa w. Nou pral fè w swiv e tande kòman vrèman Bondye li menm li t ap sèvi avèk sèvitè a pou l te konfye pèp sa ki swaf lapawòl e ki vini avèk doum yo vid e pou yo menm, yo p ap tounen avèk doum nan konsa, yo rete kwè y ap jwenn nouriti pou yo mete nan doum nan pou yo kapab fè lawout. Nou pral fè w tande kòman reveran li menm, li t ap devlope sijè ki di li lè pou pran kontè pa w. Se yon bèl sijè wi. Chak kretyen dwe gen kontè pa yo. Se pa lemoman pou ap itilize kontè moun. Lè w itilize kontè moun, ebyen gen yon lè k ap rive, y ap vin, l ap vin pran kontè a nan men w, paske se kontè l li ye. Men lè w itilize kontè pa w, pa gen moun ki ka pran l nan men w. Se sa reveran sèvitè òm de Dye a te vle di. Ann al fè w tande kòman l t ap devlope sijè sa a ki te trè bèl e pèp la te aksepte l. Ann swiv kòman sa te ye. Amen. Di l li lè pou pran kontè pa w. Ay, ba yon lòt moun, ba yon lòt moun, ba yon lòt moun, ba yon lòt moun. Li lè pou pran kontè pa w. Ou pran Kris twòp. Li lè pou pran kontè w aprèmidi a. Kisa kontè a vle di? Nou wè LDH defwa lè l vini, nou ale nan LDH pou fè aplikasyon pou kontè. LDH deplase, kisa li fè? Vin enstale kontè a lakay ou. Lè li vin enstale kontè a, sèke ou gen kontè, pa vre? Dèke ou gen kontè, ou pa gen aksè pou pran plis ankò. Men imedyatman ou detache w sou kontè a, ou pran, ou konekte w yon lòt fason, kisa w fè? Ou pran. Ebyen kisa m vin di w aprè midi a, kontè m ap vin pale w la, m pa vin pale w de kontè edh la, mwen vin pale w de kontè pa w aprè midi a. Ou konekte twòp sou moun dèfwa. Sispann konekte sou moun, pran kontè pa w aprè midi a. Defwa ou panse kontè pa m nan ka delivre w, m sorry pou ou. Defwa se kontè pa w la menm Bondye ap chèche. Ou konekte sou manman w twòp, ou konekte sou papa w twòp. Li lè pou pran koneksyon pa w la menm. Defwa pastè gen dwa ap dòmi, madanm li gen dwa ap dòmi, pastè Jonas gen dwa ap dòmi, dyak Mena gen dwa ap dòmi, maestwo nou gen dwa ap dòmi. Paske se sou moun sa w konekte, pa vre? Men si w pa konekte w sou si w pa pran kontè pa w la, lè bagay la vini la a minwi inè di maten, kiyès w ap rele? Ki pi tris nan mesaj la zanmi Revelasyon Enfo Lakay yo, pastè a li menm l ap bay yon temwayaj kote l di pou l te sèvi Bondye menm soulye l pa t gen pou l te mete nan pye l paske jou yo pa t bon pou li. Okontrè se yon kouzen l li t al mande yon soulye prete pou l t al adore Bondye, ebyen kouzen an pa dakò li pran soulye a pou l vin legliz. Ebyen reveran an li menm li pran soulye a an kachèt pou l kapab al legliz. Paske li te di l non deja, si la si l wè lè l pran l, li ka fè l tounen avè l. Nou pral fè w tande, lè kouzen an vin aprann se soulye a ki nan pye reveran an, nou pral fè w tande kisa k rive reveran an. Lè w lakay Bondye, tout eprèv sa yo fò w sibi yo. Apre w fin sibi yo, se la delivrans. Bondye ap leve w an diyite. Men kòmansman an pa janm fasil. Reveran fè konnen lè l fenk aksepte Kris kòm Sovè e Mèt, menm soulye l pa t gen pou l te met nan pye l. Nou pral fè w tande kòman kouzen an li menm li te fè l wont lè l te wè soulye sa nan pye reveran. Nou pral fè w tande kòman kouzen an li menm li te reyaji. Sèvi Bondye pa fasil. Ann swiv. Mwen kot kouzen an, m di kouzen m pral legliz dimanch, Èske w ka prete m soulye? Li di m, al chèche yon kote w kouche. M di, ou p ap prete m li? Li di, non. Epi m veye yon bon lè, m antre nan yon lè pandan y ap dòmi m pran soulye a, m al sere l. Premye moun ki rive legliz la se mwen. Paske m konnen depi l wè soulye a nan men m, l ap fè m retire soulye a. Èske w konprann? Epi pandan m legliz la mwen chèlbè, paske tout sa sou mwen pa pou mwen. Soulye a pa pou mwen, chemiz lan pa pou mwen, m pa gen anyen ki sou mwen ki pou mwen. Ou konn sa k bèl la? M ap vini avèk yon staff zanmi. Paske mwen depi lontan m pa nèg ki renmen fache, m toujou gon souri. E m toujou renmen ri. Pandan m ap pase, epi m pral pase bò kot zanmi an, epi nèg yo di konsa, Sa w wè sou li a pa pou li non, pou mwen. Epi men kouzen m nan tèlman sadik, se yon nèg ki tèlman sadik, chak lè m gade maestro Big se kòmsi se kouzen m nan m wè. Paske tèlman yo sanble. Alò, m pa di se ou non maestro, paske ou sanble avè l. Pa jwe tou non. Yes. Pandan m ap parèt sou misye, epi misye di m, Kouman w fè sanwont konsa? Pa retire sapat ou a nan pye w devan yon pakèt zanmi. Raple w, ministè sa apèn gen 6 mwa depi li enplante nan zòn nan. Ou wè kòman Bondye sèvi avèk ministè sa, kòman Bondye kontinye sèvi avèk ministè sa, 6 mwa sèlman. Antouka, Si w ta renmen vin adore, ou menm ki nan zòn Lilavwa ou ta renmen vin adore nan ministè sa, ou mèt rantre nan Lilavwa 23 pi ba makèt Bekama w ap jwenn ministè a. Antouka Revelasyon Enfo Lakay te fè dosye sa pou ou, nou espere ou pat regrèt. Kisa ministè sa ap devni? Kòman Dye pral kontinye pase avè l? Yon dosye n ap swiv. Michelet Esmé Revelasyon Enfo Lakay.